pèmèt pou nou kapab pataje le grand message de la parole de Dieu. Nou di Seyè anpil mèsi pou sa. Tout glwa pou Bondye maten an ki fè nou gras ansanm pou nou kapab pataje pawòl Bondye nan 1 Pyè 4, le verset 7. Mwen salye tout moun dans le nom de Jésus-Christ. Mwen salye tout moun dans le nom de Jésus-Christ e nou di Bondye mèsi paske li fè nou gras nou nan prezans li. Amen. Je lis pour vous le verset 7 nan 1. Depi w se pay w ap tonbe. Sèlman bon grenn k ap reziste nan tan sa. Amèn. Kèlkeswa moun ou te ye a, depi w se pay w ap tonbe, paske tan sa li tankou yon laye k ap vannen lò. Labib eksplike dans le temps de Belshazzar, misye t ap fè yon gran fèt. Misye akòde li avèk tout gouvènman epi tout konkibin li yo reyini pandan misye ap banboche, epi misye wè gon men, on bout men k ap ekri l pa wè kò a sou miray la, konte, konte, peze, divize. Amèn. M pa bezwen di w, on nèg ki kanpe l wè on bout men k ap ekri sou on miray, a, li pa wè kò l e l pa ka konprann sa k ap ekri a, tout gwo nèg vole. Tout gwo nèg, tout nèg ki t ap fè frekan, epi tout alkòl tou vole. Paske sa k fèt la, li depase tout moun. Yo pa t ka ni li, ni eksplike sa k te ekri a. Finalman, Labib di yo tèlman twouble, yo oblije voye chèche Dànyèl, yon nonm yo te bliye, yo te mete sou kote. Se li yo voye chèche ki pou al li eksplike sa k ekri a. Amèn! E m ap di w an pasan, ou menm k ap tande, kèlkeswa kote w ap tande, pa kite moun ki bliye w fè kè w kase, se pa Bondye k bliye w. Pa kite moun ki mete w sou kote twouble w, se pa Bondye k mete w sou kote. Amèn, legliz la. M sonje wòch moun ki t ap bati yo te voye jete a. Moun ki t ap bati yo, yo jwenn yon wòch. Lè yo gade wòch la, wòch la tèlman mastòk. Lè yo gade wòch la, wòch la tèlman lèd. Epi yo voye l jete avèk kòlè. Sa wòch sa a pèdi la? Yo voye jete. Men Labib di ke se wòch sa a ki tounen wòch prensipal ki kenbe kay la. Paske pandan y ap bati, yo rive yon kote nan konstriksyon an, konstriksyon an pa ka kenbe kò l. Paske l gen yon vid yo pa ka konble. Konstriksyon an pa ka kenbe kò l, paske l gen yon vid, tout sa yo eseye fè, vid la toujou rete la. E finalman, se lè sa yo sonje vid sa a, li gen fòm wòch yo te jete a. Èske legliz la tande sa m di la? Vid sa a gen fòm wòch yo te tire jete avèk kòlè la. M ap di w, piga w janm bliye sa. Lòm gen yon vid ki gen fòm Bondye. Se sèl Bondye ki ka konble vid lòm. Alkòl pa ka fè l. Banbòch pa ka fè l. Lajan pa ka fè l. Pa gen okenn pozisyon ki ka konble vid lòm. Se sèl Bondye ki ka fè l. E finalman, lè konstriksyon an pa ka kenbe kò l, yo oblije kouri al chèche. Kisa y al chèche? Wòch yo te jete a. Yo kouri al chèche l. Piga w janm bliye sa m pral di w la. Depi w wè Bondye fin leve tèt ou, tout moun ki jete w fè erè. L ap tounen al chèche w. A, ou pa tande sa m di la? Depi w wè Bondye fin leve w, tout moun ki jete w, li fè erè. L ap tounen. Amèn. Mwen m deklare, amèn, y ap tounen al chèche w. M pa konn ki bò yo jete w, men y ap tounen al chèche w. Èske n tande sa m di la? M pa konn jis ki bò yo jete w, men y ap tounen al chèche w. Paske yo fè erè. Tout moun ki jete w fè erè, depi Bondye fin leve tèt ou, l ap tounen al chèche w. Epi Labib eksplike ke Danyèl parèt senpleman. Li li, epi li eksplike sa k te ekri a. Senpleman, san l pa chante yon kantik. Senpleman, o, lè Bondye fè moun gras, li fè l gras. Tout gouvènman an bèbè, misye parèt san l pa chante yon kantik, san l pa fè yon kout priyè, li li, epi li eksplike. A! Ere moun Bondye fè gras. Mwen m deklare ke Bondye fè w gras maten an. Kèlkeswa kote w ap tande pawòl sa a, ke Bondye fè w gras. Paske lè Bondye fè moun gras, li fè l gras, li fè l nèt. Misye parèt senpleman, sa k te enposib pou tout moun, tout gouvènman reyini, yon pakèt matematisyen, fizisyen, yo bèbè, epi misye parèt tou senpleman, li li epi li eksplike. Kisa k te ekri? Misye di se peze, peze, konte, divize. Se sa k te ekri. Sa vle di, Bondye peze Bèlchaza. Li peze rèy li. E lè l fin peze l, li konte l, li wè li pa vo anyen, epi l revoke misye. Èske n la tande sa m di la? Tande byen sa m pral di w la e pa janm bliye sa. Tan sa a, se yon tan balans li ye. Se yon tan ki vin peze lòm. Ki pwa ou genyen fas a la fen dè tan? Ou menm k ap tande, kèlkeswa kote w ap tande, ki pwa ou genyen fas a la fen dè tan? Se yon tan k vin peze lòm. Se yon tan k vini pou pran pwa tout moun. Tann dat w ap respire san w pa peye, ki pwa ou genyen fas a la fen dè tan? Se yon tan k vin pou peze lòm. Mentnan, kòman legliz la dwe ye? Kòman legliz la dwe kanpe? Kòman l dwe fonksyone fas a la fen dè tan? Kòman l dwe ye? Labib reponn nou kòman l dwe ye, kòman l dwe kanpe fas a la fen dè tan. Labib di ke legliz la dwe saj, legliz la dwe sov, legliz la dwe an priyè. Pa bliye, men kòman legliz la dwe ye selon 1 Pyè 4, 7, fas a la fen dè tan. Men ki konpòteman, men ki atitid li dwe afiche. Legliz la dwe saj, legliz la dwe sov, legliz la dwe an priyè. Amèn. Amèn. Lasajès la se yon konesans aplike. Se pa yon senp konesans, men se yon konesans veki. Se yon konesans pratike. E si w byen konprann sa m di w la, sa vle di tou senpleman, konesans pa sifi pou fè moun saj. Se brizman k pote sajès nan vi lòm. A, ou pa tande sa m di la? Konesans pa sifi pou fè moun saj, se brizman k pote sajès nan vi lòm. Gon kote Bondye retire w, menm si tout moun radi ou men ou pap janm radi nan vi w. Gon kote w te ye Bondye mete w deyò, ou pap janm menm moun nan. Pa bliye sa, konesans pa sifi pou fè moun saj. Se brizman k pote sajès nan vi lòm. Gon kote w te ye ou fini, Bondye ramase w. Menm si tout moun ap fè gwo kòlèt, ou menm ou pap janm fè gwo kòlèt pou kote w te ye, pou kote w tonbe, pou jis kote w te gentan rive, epi Bondye ramase w. Èske legliz la tande sa m di la a? Pa bliye sa, piga w janm bliye sa, konesans pa sifi. Fò w dakò pou Bondye brize w. Fò w kite l kase w, paske se brizman k pote sajès nan vi lòm. Kite m di w sa, Jozèf pa t gen tout sajès sa a lè l te lakay papa l. Se brizman l ba li yo. Jozèf pa t gen tout sajès ou wè l afiche ann Ejip la lè l te kay papa l. Misye pa t gen tout bagay sa yo. Kote l te jwenn yo? Men ki sa k ba li yo? Brizman. Brizman k ba li yo. Nou vin gen yon Jozèf ki parèt devan Farawon. Tout moun ajenou. Menm Potifa kouri ajenou. Potifa di l, ajenou, ajenou. Li di non, menm o pri de sa vi, li p ap met ajenou. Sa vle di li pa fè ka de tèt li pou l sèvi Bondye. Amèn! Se brizman k pote sajès nan vi lòm. Si w pa dakò brize, gen gras Bondye p ap fè w. Si w pa dakò pou Bondye kase w, gen gras li p ap akòde w. Jozèf parèt devan Farawon, tout gouvènman bèbè. L ap eksplike yon revelasyon Farawon resevwa senpleman, san efò, san grate tèt. E lè l fin eksplike, gouvènman rele anmwe paske Lejip peri, Lejip pral konnen 7 ane de famin. Misye di l pa rete la, misye di l gen solisyon pou Lejip. Ki solisyon w genyen? Jozèf, di m non, an ou gen solisyon tou? Eksplike m non, kote w jwenn avèk solisyon sa a? Se 7 ane de famin wi. Li di wi li gen solisyon, enben ban nou solisyon. Misye di, si w pran en senkyèm de rekòlt nan men chak abitan, ou mete l sou kote, Aprè setan, w ap gen dekwa pou w sove Lejip. Èske legliz la tande? Kote misye jwenn tout sajès sa a? Se brizman k pote l nan vi l. Sa vle di, si w pa dakò Bondye kase w, gen onksyon l p ap ba w. Si w pa dakò Bondye brize w, gen revelasyon Bondye p ap ba w. Oh amèn ou menm kap tann pou Bondye revelel avèw ou menm kap tann onksyon nan men Bondye ou menm kap tann pou wè la gloire de Dieu si w pa dakò Bondye kasew gen kote w ye ou pap janm ka wè la gloire de Dieu se pou w dakò Bondye kasew se pou w asepte Bondye brizew e se pou w dakò lè Bondye fin kasew epi pou l fè sal vle Avèw. Èske nou ka tande sa m di la a? Sispann glise nan men Bondye. Rete nan men l, kite l kase w. Kite l ba w fòm li vle. Paske si w pa dakò Bondye kase w, gen kote l p ap rive avè w. O, si w pa dakò pou Bondye kase w, brize w, gen otè Bondye p ap mete w. Ou menm k ap tann pou Bondye mete w pi wo, fò w kase. Ou menm k ap tann pou Bondye ale avè w pi lwen, fò. Èske n ka tande sa m di la a? Ou menm k ap tann pou Bondye fè plis avè w, fò w kase. Ou menm k ap tann pou Bondye al pi lwen avè w, fò. Ou menm k ap tann plis onksyon, w ap tann plis gras, w ap tann plis otorite, plis pouvwa, mwen vin di w fò w dakò Bondye kase w. Si w pa asepte Bondye kase w, gen bagay ou p ap janm wè Bondye fè avè w. Èske n ka tande sa m di la? Oh, si w pa dakò Bondye kase w, gen kote Bondye p ap mandate w. Gen kote l p ap mete w, gen nivo l p ap rive avè w. Se pou w asepte Bondye kase w. Mwen m deklare w ap dakò pou Bondye kase w. Amèn. Mwen m deklare o non de Jezi, w ap asepte pou Bondye kase w. Paske gen Bondye gen plan pou l al pi lwen avè w, ou p ap ret la. Bondye gen plan pou l fè mèvèy avè w, ou p ap ret la. E se sa k fè m deklare Bondye ap kase w. Konbyen moun ki kwè Bondye ap kase l? Bondye ap kase w e l p ap kase w anven. L ap kase w pou w ka vin meyè. L ap kase w pou w ka vin pi bon. O, l ap kase w pou w ka ekselan. Amèn. L ap kase w pou w ka pi pre Bondye. Amèn. Ke sa fèt konsa pou ou. Pa bliye fò w kase. Paske Jakòb, ou wè k sòti lakay Laban, tèt leve. Ki sòti pi rich ke Laban. Li pa t gen tout sajès sa a lè l te kay papa l. Jakòb pa t gen. Jakòb se te yon nonm kolerik. Jakòb se te yon nonm ki konn soulve. Li fin pran benediksyon Ezaou, epi l soulve kont li. Li mande l batay. Alò, ou wè Jakòb te ka mande Laban batay. Men lè l rive kay Laban, Laban fè l fè 14 an li pa peye l. Misye kase, misye brize, misye moulen. E se brizman k pote sajès nan vi lòm. E lè misye fin kase, lè misye fin brize, misye imilye l. tann Bondye vizite l. A, ou pa tande? Lè w fin kase, w ap imilye w. A, ou pa tande? Ou p ap fè gwo ponyèt ankò. Ou p ap bay repons ankò. Ou p ap foure bouch ou nan afè moun. Èske n ka tande sa m di la? O, lè Bondye fin kase w, w ap imilye w pou w tann Bondye vizite w. Ou menm ki pa ka tann paske w pa kase. Ou menm ki pa ka tann, se paske w pa vle Bondye kase w. Ou pa dakò pou Bondye kase w. Si w t asepte Bondye kase w, an verite, ou t ap imilye w pou w tann Bondye vizite w. Ou menm k ap prese, ou menm k ap kouri, ki pa ka ret tann Bondye fè sa l pral fè avè w la, se paske w pa dakò Bondye kase w. Mwen, m deklare Bondye ap kase w pou l ka fè mitan w. Paske kanta reyisi, w ap reyisi. Kanta pwospere, w ap pwospere. Kanta siksè, w ap fè siksè. O non de Jezi, mwen m deklare Bondye ap kase w pou l ka fè wout avè w. O, Jakòb imilye l jiskaske Bondye vizite l. Bondye ba l yon revelasyon ki fè l vin pi rich ke Laban. Epi silvouplè, malgre l pi rich ke Laban, li toujou o sèvis Laban, san l pa frape lestomak li. Li toujou ap travay avèk. Oh, gade yon levanjil. Misye tèlman kase, misye pi gran nèg ke Laban, misye dakò toujou ret ap travay avèk. Èske w tande sa m di la? Amèn! San l pa fè frekan, san l pa radi, san l pa moute lestomak li, san l pa fè gran panpan. Lè w kase, lè Bondye fè jès avè w, li p ap plen tèt ou. Lè w kase, menm lè Bondye leve w byen wo, ou p ap fè gran panpan, ou p ap sezi, paske w gentan sezi deja. Moun ki rankontre ak Kris, ou sezi deja wi. Pa gen anyen ki ka fè w sezi ankò. Moun ki rankontre avèk Kris ou sezi deja. Enben, Jakòb tèlman kase, misye asepte rete o sèvis Laban jiskaske Bondye di l deplase. Mwen, m deklare w ap imilye w nan sa w ye a, e w p ap mouri ladan l. Bondye ap vizite w e l ap mete w deyò. Konbyen moun ki kwè Bondye ap mete l deyò nan sa l ye a? Oh, m deklare w pap mouri ladan. Bondye ap vizite w e l ap mete w deyò. Kite m di w sa, pandan n ap pale de sajès. Labib eksplike ke Pòl Gon anj dechi k ap souflete l. Li priye Bondye a plizyè repriz. Malgre l priye Bondye, Bondye pa di anyen. E Labib di ke Bondye kite anj dechi a la pou souflete Pòl, pou Pòl pa ògeye. Ou konprann sa sa vle di? Sa vle di, lè w kase, ou pa kase pou vin pi mal, men w kase pou w ka vin pi saj. Bondye kite anj dechi a pou misye pa ògeye, men pou l kapab vin pi saj. Èske n ka tande sa m di la? O, si w ta renmen vin pi saj, menm si l kase w deja, fò w dakò kase ankò. A, ou pa tande non. Si w ta renmen vin pi saj, menm si l kase w deja, fò w dakò kase. Lè w gen yon pyebwa, mesye, pyebwa a pote fwi. Ou pran ladan chak ane. Men si w ta renmen l pote plis fwi, sa pou w fè? Ou emonde l. Ou netwaye l. Si w wè lè yon moun pran yon pyebwa, l ap emonde yon pyebwa, eskize, li pran yon manchèt, l ap emonde yon pyebwa, se tankou l pa vle wè pyebwa a wi. E tankou l gen kont a pyebwa a wi. Tèlman l ap dechire l ak kout manchèt wi. Poukisa? Se pa paske l rayi pyebwa a, men pou pyebwa a ka bay plis fwi. Èske n ka tande sa m di la? Sa vle di, si w ta renmen vin pi saj, fò w dakò pou Bondye fò w dakò pou Bondye emonde w, kase w. Piga w janm bliye sa. Tout sa w wè nou di la yo, yonn nan bagay li vle di ki fò, konesans pa sifi pou kalifye w, fò w onèt. Paske nou gen anpil moun ki gen konesans, men k pa anyen, sa k fè sa? Paske yo pa onèt. Si w se yon bon tayè, ou maton, ou abil, ou gen yon pakèt kapasite, men ou dab, moun pa ka fè w konfyans. Malgre w bon, pa gen moun k ap pot tèt yo ba ou. Y ap plis al jwenn yon moun ki pa tèlman bon tankou w, men ki serye. Èske n ka tande sa m di la a? Nou gen yon pakèt moun ki chaje konesans, men ki pa vo anyen. Poukisa? Paske konesans pa sifi pou kalifye w. Fò w onèt. Nou gen yon pakèt moun ki chaje konesans. Nou gen yon pakèt moun, a, gade, yo gen de gran savwa. Moun pa gade yo pou anyen. Paske se yon pakèt chat, yon pakèt vòlè nou genyen, malgre yo gen konesans. Mwen m vin di w, ou menm ki gen konesans, ou menm Bondye fè gras, li pa sifi pou l kalifye w. Fò w, amèn. Mwen m te ka ke Bondye fè w onèt. Bondye ki konn fè moun onèt la, ke l fè w. Se li ki te fè Samyèl onèt. Pandan pitit Eli yo ap fè dezòd, Labib di depi Dann jiska Bècheba rekonèt ke Samyèl établi pwofèt de Letènèl. Se pa sèlman pawòl Bondye li te gen, men li te onèt. Li te serye. Li te fè ladi. Ke Bondye fè w fè ladiferans nan tan sa a. Fas a la fen dè tan, ou dwe saj. Kòman legliz la dwe ye? Legliz la dwe saj, legliz la dwe sob, legliz la dwe an priyè. Être sobre face à la fin des temps. Se yon moun ki mezire l. Se yon moun ki kontwole l. Être sage face à la fin des temps, kreyòl la di tèt an plas. Sa vle di se yon moun ki ka kontwole tèt li nan tout sikonstans. Pa gen okenn sikonstans k ap fè l fè lèd. Pa gen okenn sikonstans k ap fè l fè sa l pa dwe fè. Paske l ka kontwole tèt li. M deklare ke Bondye fè w gras sa a. Ou menm ki nan dè sitiyasyon difisil, ke Bondye fè w sob, modere, pou w ka kontwole emosyon w, kontwole kò w, kontwole tèt ou lè bagay yo difisil, ke w kontwole w. Èske legliz la tande? Labib di, Jozafa dans sa frayeur se disposa à chercher Letènèl. Kè misye kase, li pè, men l kontwole l. Mwen m vin di w lè kè w kase se pou w kontwole w. Lè w pè se pou w. Lè w wè moun ap tonbe agoch ou, 1000 ap tonbe agoch ou, 10 000 ap tonbe adwat ou, se pou w kontwole w. Kontwole w, paske menm si w wè gen dega k ap fèt, Kris est le même hier, aujourd'hui et éternellement. M ap mande w se pou w kontwole w. Ou menm ki nan gran difikilte, enben Jozafa te gen gran difikilte, paske les Moabites, les Ammonites, les fils de la montagne de Séir, yo te soulve kont li e yo te monte pou fè l lagè. Men Labib di Josaphat dans sa frayeur se disposa à chercher. Lè kè w kase, se pou w kontwole w. Lè w pè, se pou w kon. Si w ap tranble, mande Bondye fè w gras pou w ka kon. Mwen, m deklare pandan w ap tranble a, ou menm k ap tranble, w ap kontwole tèt ou. Pandan kè w kase a, w ap kontwole. Pandan w pè a, w ap kontwole tèt ou. E se sa k ap fè ou vin pa pè ankò, paske w kontwole tèt ou. Se sa k ap fè kè w pa kase ankò, paske w kontwole ki sa? O, Àn! Àn te move, men l kontwole tèt li. Àn te fache, li pran kou. Konprann byen, lè sakrifikatè a di l pa vin vomi nan tanp lan, li pa kontan non. Àn move, wi. Pa gen moun ki t ap kontan non, men malgre l fache, ki sa l fè? Li kontwole. O, lè w fache, se pou w kontwole tèt ou. Lè w an kòlè, se pou w kontwole tèt ou. Lè w an kòlè, malgre w fache, men w toujou sove. Malgre w fache, men w toujou pral nan syèl. Malgre ou fache, ou pa kontan, men w toujou pèleren, vwayajè, lemonn se pa lakay ou, nan syèl nou prale. Mande Bondye gras, ou menm lè w an kòlè, ou pèdi tèt ou, mande Bondye gras lè w an kòlè, se pou w kontwole. Oh, gon ti komik, Incroyable Hulk. Menm si misye byen pwòp, depi l an kòlè, li tounen yon mons. Lòm vè. Se konsa lòm ye. Si Bondye pa fè w gras, lè nonm nan, lè lòm an kòlè, l tounen bèt. Si Bondye pa fè w gras, lè lòm an kòlè, l pouse zago, li jape. Lòm nan, lè l an kòlè, l hanni. Se Bondye ki pou fè w. Ap deklare ke Bondye fè w gras, ke w sob, ke w modere, paske si w pa sob fas a la fen dè tan, w ap fè lèd. Si w pa modere fas a la fen dè tan, w ap fè. Èske legliz la tande sa m di la? Si w pa sob, si w pa modere fas a la fen dè tan, w ap fè lèd. W ap fè sa w pa dwe fè. Ke Bondye fè w sob. Ke Bondye fè w modere fas a la fen dè tan pou w pa fè sa w pa dwe fè. Ke Bondye fè w gen kontwòl tèt ou. Mwen m deklare w ap gen kontwòl tèt ou. Konbyen moun ki kwè l ap gen kontwòl tèt li la? Fanm pèt de san. Gade yon fanm. Doktè remèt li, men l kontwole l. Doktè pa t ka fè anyen pou li. San ap koule pi rèd, men l kontwole l. Li kontwole l o pwen ke li di lasyans lage l, men se pa Bondye ki lage l. Èske n ka tande sa m di la? Tande, tande, ou menm, ou menm lasyans lage. Mwen, mwen vin di w se pa lasyans ki te kreye w, se Bondye ki te kreye w. Èske n ka tande? Sispann fè lèd, paske lasyans pa ka fè anyen pou ou. Pote ka a bay Bondye. Mwen m vin di w ka sa a, se pa ka pa w, se ka Letènèl li ye. Lè w wè lasyans lage w, lè w wè lòm pa ka fè anyen pou ou, se pou w kontwole tèt ou, paske Bondye pa gen limit. Pa gen kote w ye, Bondye pa ka foure men pran w nan sa w ye a. M deklare ke Bondye mete w deyò. Pandan w ap tande levanjil sa a, ke l mete w deyò. Se pou moun ki te avèg yo wè, moun ki te malad yo, se pou yo geri. Pandan w ap tande levanjil sa a, mwen deklare, moun ki te bèbè yo, se pou yo pale. Kèlkeswa kote w mare, ke Bondye met dife kote w mare a. Amèn wi. Nou gen yon Bondye ki san limit. Ke Bondye mete dife kote w mare a, kote w anchene a. Ke chenn ki mare w la pete o non de Jezi. Ke Bondye mete w deyò. Konbyen moun ki kwè Bondye ap mete l deyò? Alelouya! Oh, m deklare ke Bondye mete w deyò. Gade atitid Elize fas a yon gran menas. Misye leve yon jou, alò misye poko leve, Gehazi leve pi bonè. Kouri vin rele l, vin di l, Elize, nou pran jodi a. Menm si Bondye fè nou pwomès, nou pran. Menm si Bondye avè nou, men jodi a, tout bagay fini. Paske men Siryen yo antoure nou, men yo prèske rive sou nou. Jodi a tout bagay fini. Gade atitid Elize fas a yon gran menas. Misye kontwole tèt li. Lè w fas a gwo menas, se pou w aprann kontwole tèt ou. Pa kite anyen k kanpe devan w fè w bliye ke w se moun Bondye. M p ap janm bliye sa, Elize, li gade Gehazi k ap tranble. Li gade Gehazi ki gen kè kase. Gehazi dezespere. Li di Gehazi, tande byen, sa k avèk nou an pi fò. Èske n ka tande sa m di la a? Gade, pou w ka konprann sa k avèk ou a pi fò, fò w kontwole tèt ou. Pa kite okenn menas fè w bliye ke w se moun Bondye. Pa kite okenn menas fè w bliye pwomès Bondye fè w, kote Bondye pral avè w. Pa kite okenn menas fè w bliye pwogram Bondye gen sou vi w. Mwen m vin di w sa ènmi an panse a. Tande byen, sa ènmi an panse a, se pa sa. Sa w wè Bondye te di w nan revelasyon an, l ap fè l sibitman. Sa ènmi an pa vle wè a, se li l ap wè. N ap sèvi yon gwo Bondye. Elize di Gehazi, Tande byen, sa k avèk nou an pi fò. Malgre sa, Gehazi kontinye tranble, wi, kè l kase, wi, paske ou di l sa k avèk nou an, men l wè nèg yo prèske rive sou li. Finalman, Labib di, pwofèt la priye, li di Bondye, louvri zye Geyazi. Sa vle di fè l kontwole tèt li. Louvri entèlijans li, louvri lespri l. Epi lè zye Geyazi louvri, Labib di Geyazi wè des chars et des chevaux de feu. Epi lè sa a, misye pran fòs. Misye di, sa k avèk nou an? Anpil fwa w ap tranble, se paske zye w pa louvri. Se paske entèlijans ou pa louvri. Se paske lespri w pa. Mwen, m deklare ke Bondye louvri lespri w, ou menm k ap tranble. W ap tranble pou granmesi. Sa k avèk ou a pi fò. Ou menm ki gen kè kase, kè w kase pou granmesi, sa k avèk ou a pi fò. Ou menm k ap twouble, kot sa Bondye pa ka fè la? Sa k avèk ou a, sa k avèk ou a pi fò. Mwen m ta renmen apati de moman sa a pandan w ap tande levanjil la, sa k t ap chare w la, kale je w sou li, epi di sa k avèk mwen an pi fò. Sispann tranble. Kale je w sou li. Di l ou regrèt sa pou li. Lè pou w te mouri a pase. Lè pou w te gaspiye a. Lè pou w te fou a. Lè pou lavi w te pase mal la. Lè pou w te dejwe a. Lè pou w t ap ranmase fatra nan lari a. Lè a pase. Lè pou moun te ba w gwo pye a pase. Lè pou te pran nan men moute a. Èske n ka tande sa m di la? Alelouya! Jodi a, si yon moun al pran yon medsin sou non nou l fè erè. Se li l ap pase. Paske lè pou moun te pran medsin sou non nou pou l te pase nou an, lè a pase. Kèlkeswa moun ou ye a, ou al pran medsin sou non nou, ou fè erè. Paske lè, amèn, pou medsin moun te pase nou an pase. Lè pou nou te fou a. Èske n ka tande sa m di la a? M deklare ke Bondye fè w so. Ke Bondye fè w kontwole tèt ou nan sa w ye a. Pou w sispann fè tèt cho. Pou kè w sispann kase. Pou w sispann kouri san w pa konn kote w prale. N ap sèvi yon gwo Bondye ki konn fè gwo mirak. Tann sèlman, Bondye ap eklate mèvèy pou ou. Tann sèlman, Bondye ap pase avè w. Tann sèlman, w ap wè la gloire de Dieu. Konbyen moun ki kwè l ap wè la gloire de Dieu? Gad atitid Elize ankò fas a yon gran jeneral. Elize rankontre yon gran jeneral, le général Naaman, ki gen yon lèp, epi ki aprann ke an Izrayèl gen yon pwofèt. Epi misye parèt kay Elize. Gade atitid Elize. Misye rankontre yon gran jeneral, men l kontwole tèt li. La Bible dit, lorsque tu es à table avec un grand, fais attention à ce qui est devant toi. Ou gen pou rankontre anpil gwo moun nan vi w, men kontwole w. Pa kite yo defòme w. Pa kite yo pran levanjil ou a pou yo ba w fatra. Se levanjil ki fè w rankontre a moun. Lè w rankontre a moun, kenbe levanjil. A ou pa tande? Alelouya! Se levanjil ki mete w wo, men lè w rive wo, kenbe levanjil. Se levanjil ki ba w gwo koneksyon, men lè w fin jwenn koneksyon, sa pou w fè? Kenbe levanjil. Oh, se levanjil ki fè moun gade w gran, ki fè moun pa konn kote pou yo mete w, men lè yo fin pa konn kote pou yo mete w la, sa pou w fè? Kenbe levanjil. Konbyen moun ki dakò pou l kenbe levanjil? Tande byen, si Naaman k ap chèche wout kay Elize, se paske Elize gen Bondye. Se paske li te an kominyon avèk Bondye. Enben, Elize di Geyazi, di misye plonje sèt fwa, epi l pa sòti. Gade atitid jeneral la. Gade atitid jeneral la. Misye vekse. Jeneral la move. Se premye fwa li rive yon kote yo pa ba l chèz. Lakay Bondye pa gen gran fanm. Lakay Bondye pa gen gran nèg. Lakay Bondye nou tout nou son on sèl. Konsa l ye lakay Bondye. Men m ta renmen w gade atitid Elize. Gade, m pa konn ak kiyès moun ou pral rankontre. Men a kèlkeswa moun ou rankontre nan vi w, kenbe levanjil. Pa vann levanjil. Se levanjil ki rive avè w. Pa kite moun retire levanjil nan men w pou ba w fatra. Piga w janm bliye w pa t anyen, ou t on dèyè chire. Se levanjil. Jodi a, si w pa t gen levanjil, ou t ap mouri deja. Alò, si levanjil konekte w, si levanjil fè w valè, ba w valè, si levanjil fè moun, amèn, gade w gran e w rankontre avèk gwo moun, kenbe levanjil. Èske n ka tande sa m di la? Kenbe levanjil. Paske ou menm, ou pa bliye sa, ou menm k ap tande m. Se levanjil ki respè w. Se levanjil ki fòs ou. Se levanjil ki viktwa w. Alò m vin di w kenbe levanjil. Pa bliye, fas a la fen dè tan. Fas a la fen dè tan. Kòman legliz la dwe konpòte l? Kòman l dwe fonksyone? Kòman l dwe ye fas a la fen dè tan? Legliz la dwe saj. Legliz la dwe so. Legliz la dwe an priyè. Lapriyè fas a la fen dè tan. Premye bagay ou dwe konnen de lapriyè fas a la fen dè tan, paske kounye a pa gen jwèt. Se yon tan k ap devore moun, trangle moun. Se yon tan k ap fè moun fou. Se yon tan k ap fè moun varye. Se yon tan tankou yon laye k ap vannen moun. Premye sa w dwe konnen fas a la fen dè tan, lapriyè, lapriyè plis ke bat bouch. Piga w janm bliye sa, lapriyè plis ke bat bouch. Sa nou di la se baz lapriyè. Lapriyè plis ke 7 tour de Jéricho. Lapriyè plis ke 7 plonje de Naaman. E se sa w pa konnen ki fè w ap fè kòve nan lapriyè. W ap pede priye san rezilta. Paske lapriyè plis ke bat bouch. Lapriyè se yon konpòteman. Konbyen moun ki konprann sa m di la? Lapriyè se yon konpòteman. Lapriyè se yon atitid li ye. Lapriyè se yon aksyon li ye. Li plis ke bat bouch. Lapriyè, piga w janm bliye sa, se yon konpòteman. Fò w gen konpòtman lapriyè. Anvan w priye, fò w gen konpòtman lapriyè. Gen anpil moun k ap lapriyè, konpòtman yo demanti yo. E se sa k fè priyè w rete san rezilta. Gen anpil moun k ap lapriyè, aksyon yo demanti yo, atitid yo demanti yo. E se sa k fè, malgre w ap lapriyè, priyè w yo pa vo anyen. Poukisa? Poukisa? Paske lapriyè plis ke bat bouch. Lapriyè se yon konpòteman. Lapriyè se yon vètman. Anvan w lapriyè, se pou w met vètman lapriyè a sou ou. Anvan w lapriyè, se pou w aprann manje manje lapriyè. Èske n ka tande sa m di la a? Sispann gen de konpòteman ki opoze ak priyè w, k ap demanti lapriyè w. E se sa k fè menm si w ap lapriyè, menm si w ap lapriyè, an verite, priyè w yo pa pral okenn kote. Poukisa? Paske atitid ou demanti priyè w yo. Konpòteman w, aksyon w, bagay w ap fè nan fènwa demanti priyè w yo. Lè w dèyè moun, sa w ap fè yo demanti priyè w yo. Èske n ka tande? Labib eksplike, gen yon nonm ki t ap vwayaje, bandi kenbe l, bat li, dechire l, lage l nan wout. Gen yon Farizyen k ap pase. Ou tande sa? Gen yon Farizyen ki vin ap pase. Misye gade, li wè se yon nonm ki bezwen sekou, k antrave. Men, Farizyen an t apral lapriyè, l prese. Li janbe nèg la, l ale. Gen yon Levit ki vin ap pase. Li konstate menm bagay la. Se yon nonm ki bezwen sekou, se yon nonm ki antrave. Kisa Labib di? Labib di, misye janbe nèg la atè a, sa l fè? L ale. Misye kite lapriyè atè, misye janbe lapriyè a, l ale. Men gen yon bon Samariten ki vin parèt. Èske n ka tande? Li pran misye, l mete sou monti l. Li peye pou yo pran swen misye. An verite, Samariten an pa t met jenou l atè, men l gentan lapriyè. Samariten an pa pran sak, men l gentan la. Samariten an, li pa fè 7 tou de Jeriko, men l gentan lapriyè. Pa bliye sa, lapriyè, li plis ke bat bouch, se yon konpòteman. Ki konpòteman w genyen ak moun? Kòman w trete moun? Kòman w aji ak moun? Kòman w pale de moun? Gon zanj, on lè, Labib di ki vin kot Kònèy, ki di Kònèy, Kònèy, omòn ou yo monte kot Bondye. Sa vle di jan w trete moun, jan w aji ak moun, fason w fonksyone avèk moun. Se pa priyè w yo, men se konpòtman w ki rive kot Bondye. Èske n ka tande? Konpòtman w rive pi rapid oubyen pi vit ke bat bouch ou yo. Kote ènmi an ka bloke sa w di a bouch ou, men l pa ka bloke konpòtman w. Èske n ka tande? Kote ènmi an ka bloke sa w di a bouch ou, men l pa ka bloke aksyon w. Kote l ka bloke sa w di a bouch ou, men l pa ka bloke atitid ou. E si l pa ka bloke atitid ou, li pap ka bloke sa w di a bouch ou. Èske n ka tande? Amèn wi. Se baz lapriyè a wi. Èske n ka tande sa m di la? Lapriyè s on ke Pyè nan prizon. Lapriyè mete l deyò. Legliz an priyè. Epi pandan misye nan prizon an, misye gen yon konpòtman de priyè. On nèg ki nan prizon, yo pral touye l demen si Dye ve. Si w pa gen yon konpòtman lapriyè, ou t ap fè l lèd wi. Ou t ap pale anpil wi. Ou te ka menm joure Bondye. Paske pou jan w kole sou Bondye, men yo pral touye w, nwit lan gentan rive, kou l jou y ap touye w. Bondye pa di anyen. Men misye gen yon konpòtman lapriyè. O pwen ke Labib di misye ap dòmi. Dòmi ki bò? Nan prizon an. Misye gen yon atitid de priyè. Epi finalman, pandan legliz ap priye, pandan misye ap dòmi, li wè yon zanj. Yon zanj parèt ki frape l, ki di l leve kanpe, met rad sou ou, met bagay nan pye w, epi deyò. Amèn wi, m deklare pandan w ap tande mesaj sa a, ke Bondye mete w deyò. Ke Bondye kase chenn ki mare w yo, chenn desepsyon yo, chenn imilyasyon yo, chenn, amèn, chenn povrete yo, ke Bondye kase yo e ke l mete w deyò. Ke Bondye kase chenn maladi w yo, ou menm k ap tande. Ke Bondye kase chenn maladi w yo, kèlkeswa maladi w te gen, ke chenn nan kase pandan w ap tande mesaj sa a. Oh, kèlkeswa maladi w te gen, O non de Jezi, se pou w voye beki a atè, se pou w leve sou chèz lawoulèt la. Mwen m deklare ou delivre, ou delivre nèt. O non de Jezi, ou delivre. Ou delivre. Pa gen anyen k kapab kanpe devan lapriyè. Depi l gen ton konpòteman, pa gen anyen k ka kanpe devan l. Estè pa t envite non kot wa, men l parèt devan wa lè l fin lapriyè. Gen kote w pa t ap janm ka kanpe. Men si w fè de lapriyè yon konpòteman, lè w fin lapriyè, w ap sezi wè, non sèlman w kanpe, non sèlman w kanpe, men Bondye fè de ou sa w pa t janm espere. Poukisa? Paske w fè de lapriyè yon konpòteman. M deklare maten an, o non de Jezikri, kèlkeswa moun k ap tande pawòl sa a, se pou Bondye fè dega pou ou. Se pou Bondye fè dega pou ou dans le bon invisible. Kote non w te ekri, se pou Bondye al fè dega pou ou. Amèn. Sa k te vle dejwe w la, sa k te vle dejwe pitit ou yo, ke Bondye fè dega pou ou. Sa k te panse l te ka gaspiye w la, ke Bondye met dife. O non de Jezi, m deklare dife, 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 dife sou tout sa k te kanpe kont ou. Tout sa k te vle manje w, tout sa k te vle fè w fou, m deklare o non de Jezi, dife! Ke sa fèt konsa pou ou. Ke Bondye beni w. Rete nan levanjil. Pa bliye, le chrétien face à la fin des temps. Ki konpòtman pou w genyen? Kijan pou w konpòte w? Kijan w dwe ye fas a la fin des temps? Kretyen an dwe saj, kretyen an dwe sob, kretyen an dwe an priyè. Ke Bondye beni w, rete nan levanjil. Bondye beni w. Gloire à Jésus. Nou di Bondye mèsi maten an pou pawòl li e li te voye pou nou pa kanal sèvitè li. Nou di l mèsi. Koube fwon w la kote w ye maten an pou nou beni non Bondye. Senyè nou di w mèsi pou pawòl ou. Mèsi pou sa w, pou pwovizyon ke w voye pou nou maten an Senyè. Nou beni non w, nou ba w glwa. Ou te konn kisa nanm nou bezwen e w voye l pou nou maten an Senyè. Tanpri fè nou chak ki t ap tande Senyè gras pou nou tande e pou nou aplike, pou nou pa tande pou tande, men fè nou gras Senyè pou nou aplike pawòl ou, paske viktwa la li nan aplikasyon pawòl ou Senyè, fè nou gras, mèsi Senyè. Senyè mwen kwè w se Bondye wi mwen kwè ou ap renye. ou pase yon bon dimanch, yon bòn semèn. Ou te gen ansanm avèk ou sè Fleuranvil Fort-Boucher. Mentnan, avèk nou pastè Gelo dans la prière finale et bénédiction. Nou rive à la fin de notre culte de ce dimanche 28 juin 2020. Nou di Bondye mèsi dabò pou prezans li ki te la avèk nou e ki rann kilt la posib. Paske te gen kèk difikilte, men m santi ke Bondye kanmenm li, bon, gen kèk difikilte, m ap mande Bondye pou nou kapab rezoud difikilte yo, paske entènèt la ap ba nou pwoblèm, nou ta bat pou nou wè si n a amelyore l, men nou santi ke l ap ba nou pwoblèm. Bon, m pral rele responsab Access yo pou m mande yo de ki preve, paske nou te vle gen yon amelyorasyon. N ap remèsye answit Sè Fadoche Clervil ki t ap dirije sèvis la, Frè Jackson Joseph, notre ingénieur de son, Maestro Di Roseau, notre keyboardiste, Frè Daniel Georges, et notre batteur. E nou di Bondye mèsi pou ce vibrant message ke Bondye te pèmèt ke li te kapab pèmèt ke nou tande maten an pa le canal de son serviteur, l'évangéliste Joël Moïse. E nou di frè Yvens Lafleur, ki se yon pasyone de sa l ap fè a, atravè Lafleur Info, ki te pèmèt pandan ke w lakay ou, menm lòske gen difikilte, men kanmenm, ki te viv yon bòn pati nan sèvis la. E nou p ap bliye notre responsable de programmation, Pastè Casséus, nou konnen ki gen du pain sur la planche. E lè l te 10 la, te deja gen difikilte pou l fè pwogram nan, men avèk 5 li ankò pi difisil. Men nou wè se yon jonglè ke l ye, malgre tou, li arive fè anpil efò pou l kapab monte pwogram nan. Se te mwen menm sèvitè w Pastè Gelo ki te ansanm avèk ou e le coordonnateur du jour pour ce service. Nou pral fè priyè final e deja nou di w mèsi ou menm ki t ap swiv nou. E m ap mande w kapab priye pou nou, pou legliz kapab reprann fonksyònman nòmal li, menm lòske lè nou pale de fonksyònman nòmal, nou pral oblije chanje mòd de konpòteman nou pa rapò a kowonaviris la. Men n ap priye pou Bondye kapab fè nou reyini jan n konn reyini an. Donk menm lòske nou pral pran des mesures de précaution, paske kòm mwen te di l talè a, donk nou wè tout lòt aktivite ap mache, men pi gran viktim nan se legliz avèk lekòl. Donk n ap mande pou Bondye kapab di yon mo nan sa, pou nou kapab reprann pou nòmal. Nou pral di Bondye mèsi pou moman sa ke nou te pase nan prezans li, kote nou t ap adore l an espri e an verite. Bon et tendre Père Céleste, nou beni non w, nou di w mèsi pou ce culte d'adoration. Mèsi pou tout moun ke w te mete dispoze, disponib pou te kapab prepare kilt sa. E n ap di w mèsi dabò ki te rann posib e favorab ce culte d'adoration. Mèsi pou la sè Mardochée ke w te itilize efikasman atravè chan yo. Mèsi pou notre keyboardiste le frère Duroseau ki toujou la avèk nou chak dimanch. Nou di w mèsi pou frè Daniel Georges. Mèsi pou notre ingénieur de son le frère Jackson, nou va beni, beni fanmi li. Merci, mon notre Dieu, pour le frère Samuel ki la bò kote frè Ivens. Merci, mon notre Dieu, pour le messager du jour, en la personne frè Joël Moïse ke w te itilize maten an, ki pote mesaj sa ba nou, ki fè nou konnen men ki atitid ke nou dwe genyen, men ki konpòteman ke nou dwe genyen. Nan fen dè tan, nou dwe saj, o notre Dieu. Nou dwe sòb e finalman, nou dwe an priyè. E si nou pa gen 3 bagay sa yo, l ap difisil pou n fè fas a tan difisil. Mèsi pou se pi bon mesaj. Ou va toujou kontinye itilize l e beni ministè li, beni fanmi li. Mèsi pou chak moun nan anviwònman ki te la, ki t ap swiv sèvis la. Ou va beni yo. Toute chose, toute bonne chose a une fin. Nou rive nan moman ou lòt Bondye, kote nou pral mete fen nan sèvis la. Sila yo ki te lakay yo ki t ap koute, ki t ap swiv sèvis la, kèlkeswa kote, nos internautes, nou remèt yo nan men w. E Seyè, m ap mande w, ou va touche kè sila yo ki t ap tande mesaj sa a. Si yo dwe pran desizyon pou yo pran desizyon an. Kèlkeswa kote yo ye, depi m konnen w kapab fè mesaj sa a touche yo, pou yo pran desizyon, pou yo pase des ténèbres à la merveilleuse lumière de l'évangile. Beni nou, Dieu de grâce. Deja nou remèt semèn nan nan men w. M ap mande w va kache nou, bare nou, sere nou, kouvri nou, pwoteje nou. Nou konte sou ou, Pè. Nou pa priye w paske nou bon ni nou diy. Men nou priye nan non Jezi Pitit ou notre Sauveur. À lui soit la gloire aux siècles des siècles. Amen. Avan m pwononse lè mo de benediksyon, e ou menm ki lakay ou, ki poko aksepte Jezi Kris, ou menm zanmi entènot petèt ki poko aksepte Jezi Kris, à l'issue de ce message, pou nou fè fas a tan difisil sa, nou bezwen gen 3 konpòteman, saj, sòb, e pou nou an priyè. Ou menm ki poko an Jezi, pou gen okazyon pou fè 3 bagay sa yo, ou bezwen aksepte Jezi Kris. Kèlkeswa kote w ye, ou menm mesaj sa a te touche, mwen envite w pou fè lapè avèk Kris. E depi w fè lapè avèk Kris, ou pral gen 3 atitid sa yo k ap ede w fè fas a tan difisil yo. E si w ta vle fè sa, m ap ba w nimewo telefòn mwen, ou kapab rele m, se 31 43 55 21. Depi w rele m, m ap priye avè w. M p ap di w se nan legliz pa m nan, nan legliz endijèn pou w vini. Ou ka chwazi yon legliz pou w al pèsevere. Men sa ki pi enpòtan, sa ki esansyèl, se pou pase des ténèbres à la merveilleuse lumière de l'évangile. Que la grâce de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père, la douce et intime communion du Saint-Esprit, la force, la puissance, la protection, la sécurité accompagne chacun de nous ici présents. Non seulement nous autres qui sommes ici présents, mais tous les rachetés qui parcourent la surface de la terre. Se pa sèlman pou ce moment, mais jusqu'au retour de notre Sauveur Jésus-Christ. Amen. Maranatha.